Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisly Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Videyo m pou nou jodi an, gen anpil moun ki toujou ap di yo devèn. Gen anpil moun ki toujou ap di yo pa gen chans. E tandiske ou pa janm eseye. Si ou pa janm eseye, kòman w fè konnen ou devèn? Si ou pa janm eseye, kòman w fè konnen ou pa gen chans? Ou kapab wè la jodi an, mwen gen kach nen nan men m. Chak grenn kach nen sa yo, m achte yo a 20 pèso, ki egal a yon dola ameriken. Mwen pral vann yo a 50 pèso, ki egal a 2 dola 50. La a mwen gentan fè 1 dola 50 sou chak grenn kach nen. Men ou pè fè l pou mennaj ou pa wè ke w ap vann kach nen. Ou pè fè l pou yon zanmi w pa wè ke w ap vann kach nen. E tandiske m ap gade an Ayiti, yon ekip gwo jèn gason avèk yon ekip gwo zam fann fwa k ap rele jounalis vin fè entèvyou ansanm avè yo. Sa k fè yo rele jounalis vin fè entèvyou avè yo paske yo fyè ke yo se yon bandi. Poukisa mwen menm k ap vann kach nen, ki se yon travay legal, kote m ka fè 50 a 60 dola pa jou pou m wont fè l. Pafwa, e pa sa w ap vann nan ki pwoblèm nan. Pafwa se jan w konpòte w pou w vann nan, se li menm ki pwoblèm nan. M kab vann kach nen, men gon fason m konpòte m ki fè w anvi achte nan men m. E sitou pou lemoman, li se yon obligasyon pou w pote kach nen. Pa egzanp, yon moun k ap antre nan yon plas piblik, ou pa ka antre san kach nen. Yon moun k ap pral nan yon makèt, ou pa ka ale san kach nen. Yon moun k ap pral nan yon famasi, ou pa ka ale san kach nen. De tout fason, fòk mwen vann paske se yon obligasyon pou moun pote kach nen. Sa ka rive w te gen kach nen pa w la nan men w epi w bliye l lakay ou. Men ou wont fè l pou yon moun pa wè ke w ap vann kach nen. Nou gon konplèks lakay nou ki pa merite nou. N ap viv nan yon peyi nou wè kòman peyi nou de jou an jou l ap degringole. Yon peyi ki pa ofri jèn anyen. Ebyen nan sa w ye a e pa moun k ap etire w ladan l. Se ou menm ki pou etire tèt ou. Ou pa janm wè yon moun chita lakay li pou lajan vin jwenn li. Se ou menm ki pou soti nan lari a pou al chèche lajan. Men pou al chèche lajan gen de seri konplèks fòk nou etire yo lakay nou. Mwen videyo sa yo m fè yo pou m kapab motive w, ki se yon jèn gason menm jan ansanm avè w ki pa wont parèt tèt mwen, pou m moutre w ke travay k ap bon pou mwen an, nan kisa m kapab fè kòb, poukisa w pa fè menm jan ansanm avè m? Pa janm chèche, kòman m kapab di m devèn? Pafwa, ou pral wè se lè w gen 50 an, ou gen 70 an, lè sa w pral di peyi pa ofri w anyen. E tandiske ou menm, Ou pa janm eseye a tèt ou. Ou kite chak dat manifestasyon, yon politisyen pote 1000 goud ba ou pou kal boule kawotchou. 1000 goud sa pouki ou pa pran l w al vann pap pada pou fè menm jan ansanm avè m. Lè sa a, lè politisyen an pote 1000 goud ba ou, ou pap pran l, paske premye 1000 goud li te ba w la ou konvèti l, ou fè l tounen 2000 goud. Lè sa a, ou pap pran 1000 goud nan men l ankò paske ou pap an nesesite l. E pa bliye non pa m se Wisner Delcius, jèn gason ki pa pè parèt tèt li pou l moutre w travay ke l ap fè a. Ou menm jèn fi, jèn gason k ap gade videyo sa a, ann fè menm jan ansanm avè m. Se ou t konn rèv ou. Se ou k pou travay pou li. Pa kyè menm si y ap kritike w paske w ap vann dlo, paske w ap vann sirèt, paske w ap vann ji, paske w ap vann kach nen. Se lè w vòlè ou sipoze mache tèt bese. Depi se travay w ap travay ou pa sipoze mache tèt bese devan pèsòn. Kite mele m y ap kritike m. Lè m soti nan lari a m al vann, m ka antre lakay mwen a 50 dola, m ka antre a 60 dola. Kite mele m ou kritike m. Kritik ou a p ap itil mwen anyen. Dayè, y ap y ap ban m fòs pou m avanse, pou m ka chanje biznis lan, pou m ka fè yon lòt ki pi gran. Ou menm jèn fi, jèn gason, ann etire konplèks la, ann mete l de kote. Dayè nou deja gen yon peyi ki pa ofri n anyen. Ou menm ki t ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l. Se sèl fason ou ka fè l touche plis moun. Ke Bondye beni w, a la pwochèn.